Sa k ap fèt tout moun, m espere nou anfòm. Jaden Philogène di non a FC Barcelone. Anglè a, daprè rimè yo ki dorijin ayisyèn, refize òf youn nan pi gwo klèb nan mond lan e pito evolye nan Premier League lan. Poukisa? M ap envite nou rete jiska lafen pou n pa rate anyen nan enfòmasyon nou pral devlope yo. Abone a chanèl la si n poko fè sa, aktive klòch de notifikasyon pou n pa rate pwochen videyo nou yo. Al swiv nou sou tout platfòm yo, Facebook, Instagram, Twitter, TikTok. Sa vrèman enpòtan pou nou, pou ede platfòm lan avanse. Sa gen kèk tan, jèn jwè anglè sa te priyorite FC Barcelone. Aprè ke transfè Nico Williams lan kapote, yo te jete devolu yo sou Jaden Philogène, li menm ki te jwe 32 match sezon sa, make 12 gòl e delivre 6 pas desizif. Se pa sèl pou statistik sa yo ke yo te vle achte l. Jwè a jèn, li rapid, li teknik e li gen yon gwo maj de pwogresyon devan l. Sa vle di li kapab amelyore pou l vin pi bon. E li menm gen potansyèl pou l vin youn nan meyè nan pòs li a. Lè n ap gad jwè sa, li raple nou yon sèten Neymar. Donk, FC Barcelone te vle envesti nan li. Enben, sa p ap pase konsa, paske Fabrizio Romano fè konnen ke jwè a refize òf FC Barcelone nan paske l vle evolye nan Premier League lan. Hull City ki se klèb li an te vle 30 milyon pou li, men Barcelone te vle prete l avèk opsyon dacha, sa ki pa t yon pwoblèm pou Hull City. Men an menm tan, te gen lòt klèb sou dosye an, tankou Southampton, West Ham, Ipswich, Crystal Palace ak Everton. Enben, jwè a pa sou rejwenn FC Barcelone malgre li se youn nan pi gwo klèb nan mond lan, mwen m konprann li, paske Barcelone pa ekip nou te konnen lontan an, yo gen anpil pwoblèm lajan, enstitisyon Barça, rival yo ap make pwen sou yo, brèf, anpil bagay. Chwa sa raple m yon sèten Kylian Mbappé ki te pito rete an Frans olye rejwenn Real de Madrid e l te esplike ke l potko pare pou yon eksperyans aletranje, ke l te vle amelyore l nan chanpyona lakay li avan l gade opsyon sa. M panse se menm bagay la k rive Jaden Philogène, li menm ki pase tout lavi l nan peyi Angletè, li priyorize yon ekip Premier League lan e reflechi pou pwogresyon li. E nou menm nan plas Jaden, èske nou t ap fè menm bagay la? Èske se yon move chwa Jaden fè pa rejwenn FC Barcelone? M ap tann avi nou nan kòmantè yo. Abone a chanèl la si n poko fè sa, aktive klòch de notifikasyon pou n pa rate pwochen videyo nou yo, al swiv nou sou tout platfòm yo, Facebook, Instagram, Twitter, TikTok, sa vrèman enpòtan pou nou, pou ede platfòm lan avanse. Mèsi dèske nou te rete jiska lafen, epi m ap di nou a la pwochèn pou yon lòt videyo.